Kiyès sa? Ti Binet. Oh, pase non, pase. Mwen anfòm e ou menm? Mwen di m di bon, nou se te ka fin pale, m te vle w konnen bagay la deja. Ah, ok. 150 goud w tande? Wi. Sèlman, m pa gen pwoblèm avè w, m ap ba w 150 goud la, mwen gentan konnen. Fò ta m fè yon ti bagay. Ah, si w bezwen di sa ankò, m konnen nou te deja fin di sa nan telefòn. Ebyen, ok, ann ale. Ebyen, ban m kòb la anvan m. Ah, ann ale kouman m ba w kòb la. Bon, se li m gen, se sèl li m gen, se li m ba w. Bon, mèt ale, ale. Tèt chaje. 150 goud. Kisa kamera gen la mesye? Yon kamera m fèk achte kamera pou m travay videyo, men kounya la, li banm pwoblèm. Sa lè fanatik yo wè m pa lage, y ap di, y ap pede rele m, y ap pede pale avè m, di se mwen menm yo konnen se tò a se nan mwen li ye. M pa konprann. Kiyès sa? Ti Nènè. Oh, ou mèt pase. Ti Nènè. Bonjou. Mwen anfòm, wi, e ou menm? Anfòm. Ou gen lè w gen yon ti pwoblèm, kamera w ba w pwoblèm. Kamera m fèk achte la, wi. M fè m la videyo yo. Kounya kamera vin banm pwoblèm nan. Ebyen, kontan m te vini wi. M gon bon nouvèl pou ou. Bon nouvèl? Wi. M kontan, m kwè m kwè jan w ap trè kontan nouvèl sa. E wi? Wi. Ebyen ok. E, mwen ansent. Ou ansent? Wi. Pou kiyès? Ou. Sa w mande m pou kiyès? Non, m fè m mande pou kiyès, paske ou pa madanm mwen. Ou pa tou di ou ansent. M fè m mande pou kiyès? Bon, m pa te janm al nan relasyon avan? Oh. Bon, ou vini m achte yon bagay nan men w, m ba w 150 goud ou ale, kounye a w di m ou ansent. Kisa w t achte nan men m, Sodo? Li mwen pa konprann. M di w m ansent. Bon, bon sa fè yon mwa, se pa, se depi lè m sòti la a, m pa konn sa k pase. Wi. M al lopital, pandan m al lopital, m fè, m fin fè tès la, m bon. E kot mari w? Kot mari w? Mari m ou menm. Mwen menm? An ou vini la, m achte yon bagay nan men w pou 150 goud, kounye a la w ap vin di m ansent, m pa t peye w. Men Sodo sa avan m t al nan relasyon, se ou menm, m pa t mete, ou pa t mete prezèvatif, nou te fè l. Ebyen wi, wi. Depi lè sa se sèl avè w m kouche, m pa kouche ankò. M pa gen pwoblèm non. Se sèl ou m bay nan relasyon. Da m te peye w, m te peye w. 150 goud m te ba w la, ou ka okipe timoun avè l. Sa w ap di konsa? 150 goud ka okipe timoun? Machè, gade, machè pou lòt moun vin tande m la, pou mennaj mwen ta vin ap vini la pou li tande w la, ap vin di m ou ansent. Machè fè wout ou tande. Non, m pap ka deplase, m pa konprann ou. E pitit la, pitit la k nan vant mwen an, kisa m pral fè avè l? Se fè wout ou. Kijan, kijan fè wout mwen, pitit la k nan vant mwen an, kisa w pral fè avè l? Kisa w fè m la? Ou wè, wè. Kisa w ansent la? Nou fanm nou gen pwoblèm nan nou. Gason ap koze avè nou pou fè pou nou, men nou nan kay, nou pa janm vle, se kòb nou bezwen. Ebyen, ay okipe timoun nan 150 goud.